Manno, sa w genyen menm, sa w genyen? Èske se etone ou etone paske m eseye di w sa? Men m pa ka viv nan kay, ap viv nan kay la ansanm avè w pou m gon bagay, pou m pa ka mete w okouran de sa. Di m non. Ok, sista. Kòm se santiman, papa ak manman mouri depi lontan sa, mwen te ti bebe. Kote mwen ka fè efò, ka ap ede w. Bon, kòm se santiman, m pa ka fè chwa pou ou. Paske si kounye a la ou gen pase 18 an, ou fè yon chwa, m pa ka di w pa fè l. Men yon sèl bagay m te ka di w nan chwa w fè a, m pa ta swete w pran yon vakabon, yon moun, yon nèg. Kounye a, sitou pou ti jèn kounye a yo, pantalon sou tèt bounda, yo p ap chache travay pou yo fè, yo p ap chache anyen, chita bò lari tout lasent jounen. Bon, mwen menm m pa ta swete w pran nan vakabon. Men, kòm m pa t ap ka fè chwa pou ou. Shit! Gad on bagay mesye, gad on vi. Shit man. Kèt extra pou m ta wè la wi. Misye pa rele m pou bay ti dam nan men. Li fin pran pawòl mwen, l ap fè tchwè sou mwen. Wè, m te di le vann m ap vann li pawòl la. Si w wè l ap bon pou ou, non. Men m konnen anpil chay ap sot sou do m kounya. Ok, men gran frè, depi lè m sou katye a, m poko janm tande okenn nòt de, okenn move nòt de li non. Ebyen moun ki pi dou, e yo pou veye, pou pi pè. Men gran frè, so, m renmen l, e sa k fè m oblije di w sa. Ok. M di w sa deja. Kòm se santiman, m pa di w pa renmen l. Ou konn sa k gen? Men sa w ap fè pou mwen. Ou pare? Dèyè misye mennen ban mwen pou m konn ki tip de moun li ye. Paske m pa ta vle w fè yon bagay an kachèt pou m pa konnen. Si w ka vin rele m respekte m bay sa, ou ka rele misye, vin avèk paran l pou l vin la pou m konnen. Pou m konn ki tip de moun moun nan ye, paske m p ap lage sè m nan lanmen yon moun m pa konnen, e nan tout lari pou moun ap manje byè sou li, yon sèl bagay, mennen l ban mwen pou m konn kiyès moun li ye. Ebyen ok gran frè, so m ap jere tout bagay m ap fè l byen rapid. Yon semèn p ap pase non. Non, m ap fè sa byen rapid, piske m renmen l, m oblije fokis sou sa, ok? Enben ok. Dakò. Pòte w byen, tande? Pa gen pwoblèm. Dakò. Misye ap fè tchwè sou mwen man. Te di se vann m ap vann misye pawòl yo man. Li pa rele m pou l di èske l bon sou fanm nan, èske l pa bon sou li. La m ap tann li. El gentan konn blòk la deja, l konnen sou plas la la pou n kwaze. M pa konn kite l, m ap di l way. M ap di l way man. Shit. Ok, kounye la, tifi an pa menm ka manyen menm, e mwen k ap redi pou li la. Bon, m ta renmen yon ti bredjeng pou l pran, pou l vin nan kay la la, pou l pa ka ede m. Bon, m p ap di anyen. Moun nan fè chwa l, mwen fè chay la sot sou li. Dòmi pa fè yon ti kouche, bagay sa menm bèt fè mal. Ah, m do ale epi. Men kolòn mwen plen! Ou gen lè ap fè foto. Paske jan m wè postura w la, sou foto ye la. An mannkina. E sa m konnen, sa k gen menm. E pa lanmò. Yo, e w pa janm rele m menm. Yo, m konnen pwoblèm, e telefòn mwen gon ti pwoblèm sim. Ay sim nan an pàn. L an pàn? E sa k fè m pa janm. On bòs ou bay ranje l pou ou. E sa m pral gade la? On bòs ou bay soude l pou ou. Sa k pase? Ou te bon sou manzè? M poko wè l non men, men m bliye pawòl ou yo. An pasan, kisa w te di m ankò? Ou toujou ap fè menm bagay sa m rayi avè w la. Men sa k fè m te di w pawòl ou yo pa bon an. A li di m, si m te peye w pou yo la, kounye a yon lòt kòb ou ta pral fè m ba w la. E w bliye yo, wi, ou poko di m si w bon, ou poko bon sou fanm nan, tout bagay poko fèt. Non, m poko kwaze avèk, m poko kwaze avèk. Epi w di pawòl mwen pa bon. A monchè. Sa k pase menm? Ki dènye pawòl ou te di m ankò? Ki dènye pawòl m te di w? M te di w depi w wè fanm nan di l je t'aime de tout notre cœur, bagay, tout bagay sa yo men. De tout notre cœur? Wi men. Oh oh. Ok. Ok, nan pa tann min, bagay sa yo, ou pull up la, bagay sa yo pa janm di m anyen, gen kòb, gen kòb sou ou la. M gen kòb sou, ou toujou sou braso w menm. Ou toujou, e pa nan lari w soti? Ah, m pa sot nan lari a, m pase bò lari a. Yo, ou ansyen nòm tande papa. E bò lari a m pase. Ou pase bò lari a. Sa k genyen menm? Ou pase deyò lari a, ou pa pase anndan lari a. Non, m pa pase. Mesi, m dakò avè w. Sa k genyen menm? A kounya la e ti bagay Kadilak k ap regle nan street. Men m poko jwenn Bedjine non. M poko jwenn Bedjine non. Li nan wout, li nan wout. Bon, ki bon. N ap jwenn li kanmenm. Mwen cheri, ou menm? Mwen la wi, pitit. M pa janm wè w. M la, m poze. Hey, bon. Sa k pase menm fò la pa kite w soti, m wè m pa janm wè w non. Non, li pa kite m soti non. Men depi m bezwen yon bagay, m di l m pral chèche yon bagay. Li kite m soti. Kòman sa, kote w pral la? Ou konnen m te pale avè w de Djedji. So m pral dèyè l pou m mennen l kot fanm nan. Kòman sa ou pral dèyè l pou mennen l kot frè l lan? Sa w vle di m la? An ou di frè w lan sa? Kòman m pa t di l sa? M pa di w pa di frè w lan sa, èske m pa di w sa? Ah, m te oblije di l sa. Oblije di l sa. Gade kòman tifi sa egare, gade kòman manzè egare. M di w pa di frè w lan sa, ou di l sa, poukisa? Kòman m E pa t gentan pale ansanm avè w, poukisa, pou ki rezon? Fò w met frè w okouran. Sa vle di w pi pito lè m ap mache nan lari a ansanm avèk Zedji, tout moun ap fè tripotay. Mwen pa di w sa, men w pa t sipoze di frè w lan sa. Poukisa pou w di frè w lan sa? Ok, poukisa pou m pa t sipoze di sa? Ki jwèt timoun w ap fè la? M te di w non pa di l. Pou ki rezon pou w di l sa? Fè yon bagay konsa se jwèt timoun? Ah bon? Enben, m pa ka di w anyen non cheri. Monchè, m remèsye w anpil. Kòman sa? M remèsye w. So, si e konsèy sa ou ka chwazi ban mwen, m remèsye w. A tout. Oh, kisa w te vle pou m di w la ankò? Men ok, ann poze sou sa. So, m oblije dakò paske mwen se sè w. Dakò, pa gen pwoblèm non. Enben ok. Dakò. Mesye, pou jan mwen m panse Diana t ap ban m yon bon konsèy, jiskaprezan li p ap janm ban m bon konsèy toujou. M pa janm wè Tracy. Ban m rele l. Alo? Oh, alo Tracy, kijan w ye la? M pa pli mal non, e ou menm? Ah, mwen anfòm wi. Kote w ye la? Wi, m p ap ka vini non paske m nan lari. Petèt demen si Dye vle. Ah, nou p ap ka kwaze jodi an? Ah, ah. Enben ok. Enben ok, m ap tou fè sa la. Pa gen pwoblèm. Enben ok, dakò. Yo, an pasan menm, m poko menm konn non demwazèl la tou non menn. W ap bay piyay, kòve w ap fè. Premye sa pou w te fè menn. E pa fòt mwen non menn. Oh bébé, comment tu t'appelles? Hein? Pa bonjou, al kote l. Al kote l m la, ale. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, mèsi. Ou trè bèl wi. Mèsi. Ey, ban m di w, se pa ou menm m te kwaze sou plas la avan yè la? Mwen menm? Wi, se ou menm. Nèg la te gen mayo jòn? Wi. Li te gen pantalon gri? Wi. E pa mwen. E pa ou menm? Kiyès? Yes. E pa mwen. E. Sa w gen menm? Ki pwoblèm? E, m ta renmen konn kòman w rele. Ta renmen konn kòman m rele? E, talè, èske se lekòl ou pral enskri m oubyen nan djab ou pral vann mwen? Di m non. M pral enskri w nan kè m. Oh, waw, ou serye? Vrèman. Bon, an pasan, ou ka di m kòman w rele silvouplè? E ou menm kòman w rele? M se Extraterès. Ou ka rele m Extra. Waw, ekstraterès. Ekstraterès, sa w vin fè isi? Te kwè ekstraterès se anlè yo sòti. E, m vin akonpli yon misyon. E vre? Ki misyon li ye la? Misyon se pou m akonpanye w pou m mennen lòt ekstraterès yo al wè w. E, wè chak fwa m kwaze yon moun sou wout mwen k ap di m bagay sa yo, sa kite yon gou amè nan bouch mwen. Bouch mwen pa gou ditou. Se vre? Ebyen mwen m ap fè l jis pou ou. Ebyen m ale, sa sa t ap di? Non, m gen plizyè bagay pou m di w. M poko ka ale. Pale non, m ap koute w paske. Ou konnen m renmen w anpil. Mèsi. Bon, m pa wè sa pou m ta di w ankò dekwa pou mwen menm ansanm avè w, pou m te ka fè yon vi. Men jis aksepte m nan kè w. Li p ap posib non. Ebyen m ale wi. Ou pa ka ale konsa cheri. M pa ka ale konsa? Non. Kijan m ka ale? W ap di m yon bagay ki pou fè kè m kontan. Oh waw! Di yon bagay ki pou fè kè w kontan. Antanke ekstraterès. Ok, m ap di yon bagay ki pou fè kè w kontan. Chèche yon lòt moun, moun w ap chèche a se pa li menm sa. Orevwa! Kèt. M ap bon sou ou. tou, e pa youn nan bagay MPS te di m yo pa sòti. Lè m te di bagay misye yo pa bon, yo pa bon vre non. M pral pou misye. Te youn nan sa misye di m yo pa janm wè youn non. Oh! Bagay katredal misye ap regle. M pral pou misye. Leta fò m bon sou li kanmenm, menm ke m bon sou li. M ale. Oh, madanm, kòman w la sè m? Anfòm, mon cheri. Eh, sa w genyen menm w ap mache tou dezole konsa, sa k pase w? Pitit o, bagay yo rèd. Sa w genyen, sa w genyen Azèdji? Pa Azèdji m gen pwoblèm non. So, a Diana m sot pase, m sot kwaze la. Sa l di? Mwen menm kè m kontan, m pral esplike l ke frè m nan di m, so pou m mennen Zedji ba li. Wi, nòmalman wi. Sa l di w menm? Tifi a di m, oh, poukisa ou oblije mete efò la ou kò la, kon fè ti egare konsa, kon fè sesi konsa, kon fè sela konsa. Wa, oh, m pa t di piga w te met efò la ou kou an. M di, oh, kisa, ki m di, kisa w ap di m la? Non, sos, m dakò avè. Ey, talè, talè, ban m di w. Pa di m ou kite pawòl Diana sa ap toumante lespri w toujou. Alò, sa m te di w avan, èske m pa t byen pale avè w deja? M te gentan di w konsa Diana se nan tou Diana ap lage w, se mwen menm k ap ba w bon konsèy, se mwen pou w suiv. M pa t di w sa deja? O, enben sa w ap fè la ankò? An, ban m di w. Sa vle di, kon w kwaze avè m, m di w yon pawòl, oke, ou soulaje. Kon w kwaze a Diana, lespri w toumante ankò. Wi, O, a machè, m pa renmen l. lespri m. M pa renmen l. E vrèman, ban m di w, Diana zanmi nou se vre. Men Diana, ban m di w, ban m esplike w byen. Ou wè si n t ap suiv Diana? Nou t ap tonbe nan tou deja. Paske Diana se yon moun kòmsi se chak 8 jou li chanje yon mennaj. E tou se nèg ki gen kòb, depi nèg la pa gen kòb, li p ap ret avè l. Sa vle di, depi l fin manje kòb misye, l ale. Sa vle di li menm se yon moun konsa li ye. Anfèt kont lè l ap pale twòp, pou m evite twòp pale, m jis dakò avè l men so m pa oblije. Ou konn Diana se yon kale tèt li ye, se è fè mal fè. Se fin manje ale. Ou pa bezwen kite l ap toumante lespri w. Ebyen, kontinye fè sa w t ap fè. E ban m di w, Sa vle di ou dakò ou pap fè sa w tap fè ankò, ou pap al dèyè ZG ankò? M ap toujou ale wi. Ah ok. E dèyè l m prale la sou pou m kontre avè w la oubyen ankouraje l. Ebyen ale non madanm, m te kontan wè w wi sè m. Dakò cheri. Ok boo. Waw depi avan m pa wè mennaj la non mesye oh ta sanble li genlè lage m. Map swiv toujou pou m wè. Bonswa cheri. Oh bebe. Kòman w ye? Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi. Wi. Chita non. M pa wè w menm. Ah ou konnen m la m poze. E fenk talè a map plenyen de ou la. Vrèman? Wi. Sa k pase? Ah m wè m pa janm wè w. M panse lage w gentan lage m wi cheri. Non m pa lage w. Ou konnen m pa ka lage w. Ou konn sa trè byen. Serye? Wi. Waw. M renmen sa wi. Men sa k pase menm? E so, m pa wè w, m jis chèche wè w. Epi tou, frè m nan tou te jis bezwen w tou paske m t ap pale de ou. Li jis di m li bezwen w, fò w fè yon jan pou m jis vin dèyè w la. Talè, ou serye? Wi. Ou serye ou di? Wi, kòman m pa serye? Bon, ebyen, sa m ta fè la cheri? Ou sipoze ale baby paske m te gentan mete l alèz, m di l tout bagay, so e ou l ap tann. Paske m pa renmen, m on ti jan kwense lè m ap fè bagay an kachèt la, m oblije mete l okouran. Ok, ok, enben, fò m ta tou rive kote l kounya? Wi, bon se ou menm m vin chache. Sa w fè, ou pral chanje oubyen ou prale konsa? Bon, m pa konnen. Ban m yon ide, ban m yon ide. Ebyen m tou ale konsa paske m wè w pa gen anyen la baby. Ou pa gen anyen. Cheri, ou swete avan tou, ou pale m anpil defo la. Piga m rive lòt bò a epi tou m al viktim non. Ou pap viktim piske e li menm ki voye m chèche w. Poukisa li oblije di sa? Ok cheri, kòm ou di m sa, m prale. Non oh, ou pap ka viktim cheri. Ok. sa. Wi.